òganizasyon VOPADE, ki se Voix des Paysans pour le Développement d'Haïti. Se yon reyèl plezi maten pou m avèk laprès pale, laprès ekrit, pou nou poze pwoblèm 13 seksyon kominal anndan Kafou yo. Alò, youn nan bagay ki parèt yon kasèt chinwa pou komin Kafou nan 13 seksyon kominal yo, jiskaprezan, an plen 21èm syèk, timoun yo ap chita sou banbou, sou bwa, yo pa ka jwenn ban lekòl yo pou yo chita. E men yon lekòl ki ouvri, minis lan di ke le 7 septanm 2026 la, se reouvèti dè klas. Jiskaprezan, kanè yo nan direksyon, paran poko ka pran kanè. E lè n konstate ankò nan seksyon rekile yo, Malanga, Bèli, Bouvye, e Pwosi, e lè moun yo malad, se sou branka y ap pote yo desann, pa gen yon sant de sante pou yo jwenn premye swen. Premye minis lan di yon mo pou seksyon kominal yo, pou moun sa kab jwenn yon ale miyò, pou yo kapab desann, e non sèlman pou yo jwenn swen nan seksyon rekile yo, menm yon sant de sante oblije konstwi pou yo, paske pwoblèm nan li difisil anpil. E lè nou gade ankò, n ap wè timoun yo pa ka al lekòl, paran yo pa gen kòb pou yo peye lekòl, yo pa ka manje. PNCS, e ou menm, fè yon bagay pou direktè lekòl yo, e FNE, nou lanse apèl sa ba ou avèk timoun sa yo pa ka al lekòl, e ministè edikasyon nasyonal, e paran sa yo vrèman vilnerab, yo pa ka al lekòl, panse ak yo, paske bagay la di pou yo anpil. Mèsi, nou te kontan pou nou te salye laprès. Mèsi anpil.